beni nou, frè m ak sè m yo, bonswa. Kòman nou ye? Avèk Jezi mwen byen, e mwen espere ke Lesenyè fè nou gras, nou tout anfòm osi. M di Bondye mèsi dèske l fè gras, li fè m favè pou m kapab prezante apremidi a nan videyo sa ankò pou nou kapab pote yon konsèy pou ou k ap bon pou lespri w, pou nanm ou e pou kò w. Nan minit sa, nou swete ke ou menm k ap gade nou, nou salye w, kèlkeswa ou te Brezil, kèlkeswa ou te Kanada, kèlkeswa ou te Ozetazini, kèlkeswa ou te Chili, nou salye w dans le nom précieux de notre Sauveur nous Jésus-Christ. Nou swete ke Bondye kapab fè w gras, li kapab fè w favè pou w kapab toujou kenbe levanjil ou, pa lage, pa rate okenn, okenn, okenn videyo ke n ap poste. Kòmanse li l jiskaske l fini. W ap jwenn yon bagay kanmenm k ap ede w. Ou gon dwa te tande yo deja sa ke nou pral di w la. Men kanmenm yo te gon dwa echape nan lespri w. Men m vin di w yon bagay, koute videyo sa. W ap jwenn yon bagay kanmenm. Ke Lesenyè beni w. Rete branche. N ap pran yon kout poz. N ap retounen. Frè m ak sè m yo, nou retounen pou nou kapab avanse. Nou genyen yon vèsè nou pral pataje ansanm avèk ou nan minit sa. Nou swete ke ou pran Bib ou pou w kapab ouvri ansanm avèk nou. Pou w kapab ouvri ansanm avèk nou. Se nan Jan chapit 14, vèsè 6. Nan Jan chapit 14, vèsè 6. La parole de Dieu dit, Je suis le chemin et la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Je suis le chemin et la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par moi. Se sa ke nou pral ede w konprann kèk bagay. Nul ne vient au Père que par moi. Petèt ou te ka poze m yon kesyon, èske m ka pase pou m al jwenn Bondye san m pa pase pa Jezi Kris? Vèsè a di non. Petèt ou te ka met sa nan panse w. Paske w ap gade w ap wè kòman w wè bagay yo fèt. Nan lemonn, moun, bon, an nou di moun ki nan lemonn yo dabò. Moun ki nan lemonn yo, tout sa y ap fè, se pa raketè tousèl. Yo pa janm pase nan vrè reyalite a. Tout sa y ap fè, se pa raketè tousèl. Nou konnen ke l difisil, pafwa pou rive, men kanmenm, avèk pasyans w ap rive. Tout sa y ap fè se pa raketè. M vin di w yon ti bagay. Pou rive jwenn Bondye, pa gen pou pase pa raketè non. Se nan vrè reyalite a pou pase pou rive jwenn Bondye. Nan wout sali a, pa Jezi Kris. Fò w rive jwenn Jezi pou pase pa Bondye. Sinon, w p ap ka rive. Sinon, w ap rete nan wout. Lòt kote a, w ap oblije ale. Ki kote? Nan lòt videyo n ap retounen. Pou rive jwenn Bondye, fò w pase pa Jezi Kris. Paske pa bliye, Jezi Kris di, Je suis le chemin et la vérité et la vie. Paske Jezi se vrè chemen an e se vrè vi a. Vrè verite a. Vrè verite a. Paske m pa ka konprann si w nan Jezi Kris tout jounen, fòk ou oblije ap bay manti. Tout jounen se manti, manti, manti. Pou w oblije pa ale travay, ou pa gen okenn doulè k ap fè w mal nan kò w, ou oblije chita lakay pran plezi, men nan travay la ou rive ou bay yon manti kanmenm, m te malad, m te sesi, m te sela, ou oblije pa fè sa. Pa fè sa. Menm lè ke sa ta moute nan lespri w, fò w ta di, a, c'est ennemi qui a fait cela, ou ta rale yon kantik, ou chante epi w desann li. Paske si w nan Jezi Kris, fò toujou gen verite a nan bouch ou. Si w nan Jezi Kris, fò w toujou kenbe fèm pou w ap avanse. Menm lè bagay yo difisil, menm lè bagay yo m konnen yo pa fasil, men kenbe! Paske yon jou travay, yo ka pran jou travay la sou ou, men gras Bondye ki anndan w la, yo pap ka pran l. Reziye w e ou gen pou wè, pafwa ou bay manti a, o yo pran jou a sou ou kanmenm. Pito te bay verite a, men frèzesè. Ou konn wè pafwa ou di m pral bay yon manti pou m pase. Epi w bay manti a, ou bay manti a ou pa pase non. Ou wè pito te reziye w bay verite a. M ta renmen w byen sezi. Paske Jezi di je suis le chemin et la vérité et la vie. Jezi se vrè chemen an. Pa gen yon lòt chemen ki pi bon pase chemen pa Jezi a. Donk w ap wè moun ki nan chemen dyab, kòman yo menm yo depafini. W ap wè moun ki nan dyab yo pa janm mache pwòp. Yo toujou sal. Yo toujou sal, yo toujou yon vye rad chire, yo toujou pye atè, yo toujou, bon, pa egzanp, m gen yon moun k ap di, ki t ap temwanye, donk, li te nan dyab. Men frèzesè, donk, ap pase konbe tan pa janm benyen? Pa janm benyen. M ta renmen w byen sezi. Men lè w nan wout pa Jezi Kris la, ou toujou pwòp. Ou toujou pwòp e ou toujou kenbe verite a nan men w pou w ap avanse. E depi w kenbe verite a nan non Jezi Kris, w ap rive. W ap rive. E pou w rive jwenn Bondye, fò w pase pa Jezi Kris. Paske Jezi di, pa gen pèsòn moun k ap rive jwenn Bondye si ou pa pase pa li menm. Ou oblije pase pa Jezi Kris. Si w bezwen pou al jwenn Bondye, ou oblije pase pa Jezi Kris. Paske pa gen wout pa bwa lòt kote pou pase, e pa Jezi sèl. Pa gen ti raketè ou pral peye, pa gen kòb ou pral bay anba pou pase, pa gen bagay konsa. Ou oblije pase pa Jezi Kris. Men pou pase pa Jezi Kris, fò w kenbe, fò w swiv lin nan, fò w pa tonbe nan raketè, fò w pa tonbe nan blengbendeng, fò w pa tonbe nan woywoy, fò w pa tonbe nan moun k ap fè piblisite pou moun k ap fè moun ri dan lemond, fò w pa tonbe nan moun k ap, m pa ka konprann pou kretyen ou gen verite a nan men w, epi pou w tonbe ap fè piblisite pou moun k ap fè moun ri dan lemond. Tout sa yo pou w fè se sa, li pa bon pou ou. Li pa bon pou ou. Fè piblisite pou Jezi. L ap pi bon pou ou. E si w ta gade w ap wè, depi w glorifye non Jezi Kris devan lèzòm, l ap glorifye non w devan Papa a. L ap glorifye non w devan Papa a. Ou ka gade nan Matye 10. L ap glorifye non devan Papa a. Men si w kanpe devan lèzòm ou di w pa konnen Jezi Kris, Jezi Kris osi l ap kanpe devan Papa a, l ap di l pa konnen w. Si w kanpe tout lasent jounen piblisite, w ap fè reklam pou moun k ap fè moun ri dan lemond, pou moun k ap fè moun plezi dan lemond, enben se di ou di ke ou pa konn Jezi wi. Poukisa w pa fè piblisite pou Jezi? Poukisa w pa tande yon sèvitè, yon sèvant Bondye k ap preche, k ap chante yon kantik? Lage l pito sou estati w, lage l pito sou Facebook ou, lage l pito sou paj YouTube ou, yon lòt moun a gade l e levanjil la a gaye, pètèt yo ka apwoche bò kot Bondye pi rapid. Men poukisa w se kretyen? Kot egzanp lan ye? Jezi di, Je suis le chemin et la vérité et la vie. Fò w gen verite a nan men w, fò w gen verite a nan bouch ou. Tout kote w pase, tout pawòl ou, omwen on 80 pousan pou payen wè la gon diferans. Pou payen wè la gon diferans. Men frè e sè, m swete ke ou menm k ap tande, ou menm k ap gade, kenbe verite a nan men w pou avanse. Si w pa kenbe verite a nan men w, pa gen wout pa bwa w pral pase o dènye jou a non. Kenbe Jezi Kris nan men w. Pa lage l. Ou wè Jezi t nan men w lan? Kenbe l fèm. Kenbe l fèm wi. Pa kite l ale. Ou konn wè lè w jwenn yon ti travay, ou di, a, ti travay sa, m ap kenbe fèm, m p ap kite l ale. Twòp tan demen si Dye vle, li ale, yo kanpe w. Men lè w gen Jezi Kris, kenbe l fèm tande. Paske si w pa kenbe l fèm, li p ap bon pou ou. Ou ka jwenn yon lòt travay si yo kanpe w, men ou pa ka jwenn yon lòt Jezi non si Jezi pa avè w. Si w rejte Jezi, ou p ap jwenn yon lòt Jezi non. Petèt ou ka jwenn peti Jezi, men ou p ap jwenn vrè reyalite a. M vin di w yon bagay, pou w rive jwenn Bondye, fò w pase pa Jezi Kris de Nazarèt kòm Sovè e Mèt ou. Sinon, ou p ap ka rive. Kenbe fèm, n ap retounen ankò nan yon lòt videyo, ou va tande plis e ou va wè plis bagay avèk nou. M swete ke le Senyè vous bénisse, n ap retounen ankò a la pwochèn nan yon lòt videyo.